salye chak zanmi m ki sou chanèl la. Byenveni ankò a Lanmou Kreyòl. Jodi a Lanmou Kreyòl pote yon bèl sijè pou nou. Di n ka pwouve w moun ou avè l oswa mennaj ou li pa bezwen yon bagay serye avè w oswa l pa renmen w. Men si w nouvo nan chanèl la, pa bliye abòne, pataje, ba nou like epi kite yon bèl kòmantè anba pou nou. E moun ki te fè sa pandan semèn nan, n ap remèsye w anpil, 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 anpil. N ap remèsye w anpil. Jodi a n ap gen chans pou nou konnen. N ap gen chans pou nou konnen kisa k ka pwouve ke moun ou avè l la pa bezwen w ankò oswa l pa renmen w ankò. Rete branche nan videyo a, pi w avanse l rete gade jiska lafen. Ann kontinye. Jodi a nou vin pale di n ka pwouve ke moun ou avè l la oswa mennaj ou pa bezwen anyen serye avè w oswa l pa renmen w. Gen dèfwa n ap poze tèt nou kesyon, jan moun nan ap reyaji a, èske l bezwen m? Èske l renmen m? Èske l panse yon bagay pli devan avè m? Èske l panse marye avè m? Èske l gen bezwen fè pitit avè m? Èske l panse fè tèl bagay avè m? Oswa jwe l vle jwe avè m? Bon, jodi a m vin di nou di sin sa. Si toutfwa nou ka wè m di sin sa yo, e nou wè l ap fè l pou nou degaje nou chache kote pou nou mete kò nou. Sin ka pwouve ke moun ou avè l la oswa mennaj ou pa sou serye avè w, se lè moun sa pa gen respè pou ou. Nou konnen byen ke respè jwe on gwo gwo wòl nan yon relasyon. Si toutfwa nou wè moun nan pa gen respè pou nou, se tankou m di pa gen relasyon. Paske moun sa p ap pè fè nou nenpòt bagay devan moun, oswa li ka vin bat nou, oswa li ka fè nou pase wont devan lasosyete. Gen defwa nou wè de moun ki renmen yo chita an de lè yo gen yon pwoblèm, yo chita an de pou yo jere pwoblèm nou. Si nou wè moun pa nou an pa chita an de pou nou pale oswa nan telefòn si nou pa rete menm kote a, nou li rele nou, nou pale an de nan telefòn nan nou pale pou nou jere pwoblèm nan. Men si toutfwa nou wè li pa pè pou l fè diskisyon nan lari oswa nenpòt kote, nou mèt kòmanse nou chache kote pou nou mete kò nou. Dezyèm nan, lè moun nan pa renmen nou ankò e lè moun nan pa gen tan pou nou. Paske tan s on bagay espesyal e nou nan relasyon, tan s on bagay, a m ap bay espanyòl, ok. Paske tan s on bagay espesyal nan yon relasyon. L ap gen tan pou l fè tout bagay li, l ap gen tan pou l al lòt kote, l ap gen tan pou l al pase moman a zanmi, a fanmi, men l pa gen tan pou ou. Paske on moun, poukisa m di sa? Paske on moun ki renmen w tout bon vre, l ap gen tan pou ou, l ap vle pou w bò kote l tanzantan. Talè, atansyon, m pa di bò kote l tanzantan, kòmsi pou w la chak moman la, chak moman la, chak moman la. Non, tampoco así. L ap bezwen pou w bò kote l tanzantan, pou w pase yon jounen avè l, pou w pase 2 jou avè l. Men depi nou wè moun sa pa vin wè nou, pa rele nou, li pa ekri nou, e antouka, e pa lwen li rete lwen, kòmsi, bon m di nou, kòmsi li pa rete lwen, nou wè li vye 2 mwa, 3 mwa, li pa wè nou. E nou di, cheri, kote w te ye, poukisa w pa wè nou? Li di nou li okipe. Manti. L ap fè lòt bagay, li gen tan pou l fè lòt bagay li, men l pa gen tan pou nou. Paske yon moun ki renmen w tout bon vre, li vle pou w bò kote l tanzantan pou l ap pran sant ou, sant kò w, pou l ap pran sant kò w. Twazyèmman, se lè moun sa pa gen yon pwojè pou ou menm avè l an demen. Kòmsi rive marye avè w. Bon, gen anpil moun pa renmen maryaj, yo pito plase paske maryaj koute. Ay, y ap pral pase grangou la pou marye. Ok, ya, m sou blag. Wi, mon amour. Twazyèm nan, se lè moun nan pa gen yon bagay serye avè w. Chak fwa lè w pale, cheri, men kisa n ap fè, nou wè moun nan fache, li di, ou menm èske toutan sou sa w ap pale, sesi sela bon. Depi nou wè moun nan pa pale nou sou sa, konnen moun sa pa bezwen bagay serye avè nou. Paske si toutfwa nou ta di wè nou zye 5 an, 6 an, 7 ane ansanm, nou ka kòmanse pale sou sa. Men depi nou wè nou pale sou sa a moun nan, li fache, li diskite avè w jiska li vin chanje tèm, oswa nou vin fache pou konbyen semèn, moun sa pa bezwen anyen avè nou. M konnen moun nan ta M konnen pè ayisyen yo pa yo pito plase, yo pa renmen mayaj, wi maye, yo pito plase. Depi nou wè moun sa, depi nou pale sou sijè, men kisa n ap fè an demen, nou tou li tonbe fache, konnen moun sa pa renmen nou ankò. 4 jalouzi pou ou. Bon, jalouzi se yon senbòl kòmsi moutre moun nan ou renmen. Men m pa di pou moun nan fè jalouzi. Eza, esare, kòman? Lè m di nou jalouzi a, piga nou panse ke moun nan pou fè jalouzi pou nou tanzantan, non. Lè moun nan pa renmen nou ankò, e pa fè jalouzi, on si kay pou nou, si kay pou nada, li pa fè anyen pou nou. Nou di, an nou pral tèl kote, li di, ok. An m pral tèl kote, ok. An m ap vin a inè, ok. Lè nou wè moun nan pa fè jalouzi pou nou, se lè sa moun nan pa renmen nou ankò, li pa enterese sa w ap fè, ak ki moun ou ye, kote w prale. Paske depi yon moun renmen w, m konnen e pa tout moun ki jalouzi. Pou yo fè jalouzi tanzantan, men y ap poze ke ou di konsa, an chè m ap vin tèl kote, m pral tèl kote. Y ap di, ah, a ki lè w ap vini? W ap di lè a. Wi, se yon siy jalouzi. Oh, ki moun ou prale, sesi, sela, bon. Wi, sa se jalouzi, men depi nou di moun nan nou pral tèl kote, moun nan di nou ok, li di ale non. Li pa enterese kote w ale, li pa mande ki bò w ale, sa pwouve ke moun nan pa bezwen w ankò. Senkyèm siy ka pwouve ke moun ou avè l la pa renmen w ankò, se lè ou gen 5 an a moun nan, 6 an a moun nan, ou poko janm konn yon grenn fanmi, pi bon zanmi l, ou poko janm konn bagay sa yo, ou pa konn manman l, ni papa l, ni ti frè l, ni ti sè l, nada, anyen, pyès fanmi ou pa konnen. Ok, m konnen ke w pa ka kouri prezante yon moun konsa si w gen 2 mwa, 6 mwa, o 4 an avè l, ou pa ka kouri prezante fanmi w. Talè pou yo di, ah, kot ti danm ou te avè l la, ah, kot mennaj ou, oh, te bagay. Non, men si w gen 5 an a moun nan, 6 an, 7 an, 7 años, 7 ane, wi, 7 ane, si nou gen 7 ane a moun nan, nou wè li pa janm prezante fanmi, ni manman, nada, ni manman anyen, se yon rezon pou kouri kite moun sa, paske moun sa pa sou anyen serye avè w. Paske yon moun ki renmen w tout bon vre, li t ap moutre w, li t ap fè fò konesans a fanmi. Paske si l vin gen yon pwoblèm nan lari a, ok, poze tèt nou kesyon. Si l gen yon pwoblèm nan lari a, ki moun ou pral rele? Ou gen 5 an, 6 an ane avè l, ou di, an m pa konn fanmi. Ebyen, lè l gen pwoblèm nan lari a, ki moun ou pral rele? Si toutfwa nou wè moun ou avè l la poko prezante w fanmi, chak fwa ou di, an chè, prezante m fanmi w, ou wè l ba w yon eskiz, se pou kouri chache kote pou mete kò w, paske moun sa pa bezwen w ankò. Sizyèm, sa pwouve w lè moun nan pa renmen w ankò, se lè moun nan ap konpare w avèk lòt moun. Non, paske sa pa fè sans. Li te jwenn ou konsa, konsa li te renmen w, si nou wè l ap konpare nou kounye a avè yon lòt moun, avè yon lòt fi, avè yon lòt gason, e pou w vire do w ale. Paske konsa li te jwenn ou, nou menm fi gen defwa nou kwè sa gason yo di nou. Oh, an gad gwosè bounda l, nou kouri al fè bounda. An gad gwosè tete l, nou kouri al fè tete nou. Non, depi nou wè moun nan ap konpare nou avèk yon lòt moun, se poutèt sa fò nou pran, fò nou chache kote pou nou mete kò nou, paske nou pa ka yon moun l ap konpare nou avèk yon lòt moun. Senkyèm siy, siete, m pa ka di mo a byen, ka pwouve ke moun nan pa renmen w ankò, se lè moun nan pa vle soti avè w lajounen. Toutan l ap vle soti avè w nannuit, men lajounen, non. Poze tèt nou kesyon. Swa li wont nou, o l pa bezwen moun wè nou avè l, o talè pou l di, ah mwen te la a fanm ni a tou lèd la, sesi sela, bon, non. Depi nou wè moun nan pa vle soti avè nou lajounen, o li soti avè nou nannuit, e paske li konnen pa gen moun ap gade nou nannuit la, e poutèt sa l soti avè nou. Oswa si l sòsyè avè nou lajounen, on kote byen lwen, byen lwen, byen lwen, byen lwen. Alewè li sòsyè avè nou lajounen, e l ap gade a tout arebò si gen moun k ap gade yo talè pou yo pa pote tripòt. M pa nan tripotay. Ok, ja. Depi nou wè moun sa pa sou anyen serye avè nou, swa li sòsyè lajounen ou le lannwit avè nou, moun sa pa bezwen bay serye avè nou. Ka pwouve ke moun ou avè l la pa renmen w ankò, se lè gen yon fèt fanmi ou kèk gradyasyon, ou kèk bagay, ou kèk bagay fanmi, ou ap wè li pa toujou la prezan. Poukisa m di sa? Paske l ap bezwen kòmsi pou fanm ou pa konn sa l ap fè a. Talè lè nou kite pou fanm ou pa vin poze kesyon, oh poukisa w kite m a manzè sesi sela, pou yo pa poze l bann kesyon. Oswa, kwè m si w vle, si l vini, si l vin nan kèk fèt la, li di, li ekri w nan telefòn nan, li di, an m deyò a, vin jwenn mwen. Men kòmsi pou lè salye fanm ou, pou di, an se te mennaj mwen, moun sa se te lòt, men kwè m si w vle, moun sa pa salye pyès moun, paske li konn sa l ap fè a, kou l kite avè w pou fanm ou pa vin poze kesyon. 9 siy k ap pwouve ke moun ou avè l la pa renmen w, se lè moun nan gen yon fèt. Ok, dezyèm, ok. Ok, 9, ok, 9, nueve. Ok, nueve a, m pa konn di l an kreyòl. K ap pwouve ke moun nan pa renmen w, se lè moun nan ap leve men w sou ou. Non, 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 nou pa timoun piti. On moun ki renmen nou tout bon vre, l ap toujou vle pwoteje nou pou kè nou kontan, pou n ap toujou souri. E si moun nan pa renmen nou tout bon vre, l ap bat nou, l ap leve men sou nou, l ap ba nou kalòt, l ap ba nou kout pwen. Non, on moun ki renmen w, li pa sipoze fè sa. Paske nou pa timoun piti, si nou gen on pwoblèm, n a chita andè pou nou pale. Sa pwouve ke moun nan pa bezwen w vre. E 10 siy ka pwouve ke moun nan pa renmen w tout bon vre, se lè moun nan ap pran lòt moun sou ou. Non, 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 non. Non! Sa pa fè sans. Si li avè w, li pa sipoze ap pran lòt moun sou ou. Paske, kijan m ta di nou sa? Sa pa ta fè bèl. Paske si e ou menm li te renmen, li pa te di w un trío. M pa konn kijan yo di sa an kreyòl. Si moun nan ou, li wè, si w wè l ap pran lòt moun sou nou, pou nou degaje nou, pou nou chache kote pou nou fè wout nou. Bon, e la m rive, si nou ta wè m di youn nan 10 siy sa yo, nou wè mennaj nou oubyen mennaj nou ap fè l pou nou degaje nou kite l paske nou pa ka yon moun e l ap maltrete nou, l ap fè sa m di nou an. Si nou wè tout siy sa yo, pito ma chérie oh mes chéris. M pa ka di nan kreyòl, m pa konn kijan yo di l pagaso yo. Pito nou kite moun sa. Ok, n a wè a la pwochèn fwa. E pa bliye nan kòmantè w la, kite vin non, kite sijè ou vle m pale a. N a wè a la pwochèn fwa. Bye! Byen pou m sove.